Bandi anvayi, gwo dife anba lavil, anpil kout bal ap chante, sitiyasyon an konplike, kisa bagay la ye egzakteman, tout detay, tout enfòmasyon pral vini. Plizyè polisye anba kòd nan Gonayiv, apre yon gwo deblozay ta fin pete nan komisarya Gonayiv la, m pral ba nou tout detay, tout enfòmasyon, e la tou nou pral wè ke lapolis la gangle, lapolis la fini nèt, lapolis la kraze plat vrèman. Anpil moun ap depòte trè mal soti an Repiblik Dominikèn rantre Ayiti, e rezon sa ki lakoz n ap mande konpatriyòt nou yo, frè n ak sè n k ap viv an Repiblik Dominikèn, de manyè volontye, volontèman, rantre nan peyi nou san nou pa bezwen kite ajan imigrasyon yo mete lapat sou nou. M konnen ke n ap travèse yon moman nwa, nan chak emisyon ke m fè nou wè ke m di nou sa, pa met nan tèt nou ke yo p ap rive sou nou. To ou ta, y ap rive sou nou e n ap oblije tounen nan peyi nou. Paske se la, se la nou fèt e la kòd lonbrit nou tere. Wi m konnen viv ansanm anpeche nou viv. Wi m konnen viv ansanm okipe prèske tout peyi a. Y ap fè masak tout kote. Yo sot fè yon masak la nan Pon Sonde. Wi m konn sa. Men sa pa anpeche pou retounen nan peyi w. Ou pa gen dwa rete lòt bò pou w ap pran imilyasyon, pou y ap maltrete w. E Pòtoprens ki pa bon, gon pakèt lòt kote ou ka ale. Jakmèl, Okap, ou ka al viv la. Bon m derape peyi a, e m te jis vle nan chak emisyon ke m ap fè, pou m fè ti pale a moun mwen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, Ayisyen yo, pou n konnen ke lakay pa, lakay pa vin bon. Menm jan yon zanmi ki t ap di èske lakay vin bon, lakay, lakay, lakay pa vin bon. Lakay pa bon kote lakay vin pi mal. Men, si w la, pa gen moun k ap ka vin met bwa nan mouda w, pa gen moun k ap ka vin anmède mouda w pou di w disdat ba yo peyi yo. Y ap trete nou tankou chyen lòt bò a. Nou still kole nan mouda peyi yo a. Wi m konnen lè n lòt bò a gon vi miyò. Wi m konn sa. Men pa pou otan pou oblije ap pran imilyasyon menn. Bon m derape. Gwo dife anba lavil. Anpil zanmi t ap sinyale yon gwo flanm dife ki t ap leve. Lafimen an te epapiye yon pakèt kote, ou Kanapevè w wè l, ou Tijou wè l, tout kote w yo wè l. Kisa bagay la egzakteman? Plizyè zanmi ke nou kontakte konsènan enfòmasyon ki t ap sikile ki te vle fè kwè ke se ta APN dife sa ta ye, gon lòt enfòmasyon ki di se Bèlè dife sa ta ye, enben non. Nou pote vrè enfòmasyon an ba ou. Daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, il semblerait que se ta yon lòt biznis ki tou pre APN ke bandi Viv Ansanm yo mete dife nan biznis sa. Daprè enfòmasyon, se ta kawotchou ki te konn vann nan biznis sa, men nou pa konnen si se dil biznismann nan ki vin pa mache avèk ti mesye a sapat yo, enben, dezòmè yo vin oblije mete dife nan biznis lan paske e konsa depi w pa ka ba yo lajan yo menm yo pa bezwen konnen. E sa vre, sa vrèman fè tris paske chak jou n ap konstate kijan ke malere malerèz ap pèdi lavi yo, kijan ke sa y ap redwi konstwi, sa ap redi konstwi, ap redwi nan yon segond, e menm detwi menm pafwa. E antouka, se Ayiti kanmenm, pa kwè sa yon sekrè pou pèsonn. Plis pase 4 polisye anba kòd nan komisarya Gonayiv la, ha, monchè, pa t ap ka gen, pa t ap ka gen sekirite ak lapè nan Gonayiv vre. Hum, n ap banm bon enfòmasyon. Se 4 yon demwazèl ki pèdi. 4 demwazèl la pèdi, epi yo pote l nan komisarya Gonayiv la. Epi zanmi ki jwenn kat la, li mete sou tout kote, kat sa pèdi m jwenn li, m depoze l nan komisarya Gonayiv la, mèt kat la ka pase pran l. Demwazèl la, ki konnen ke yo pa gen figi l, yo pa konn figi l, yo pa konn si l se madanm dezyèm chèf gang Savyen an, li deside l ale. E poutan, sa l pa konnen, lapolis te gen foto l, lapolis t ap chache l. Polisye yo di, a bon, depi manzè vini, n ap tou pran l. E menm komisarya a, Gonayiv la, yo fè konnen ke, men wè, sa fèt diskrètman. Poukisa m pral di sa fèt diskrètman? Paske si sa te flite nan komisarya a, polisye yo t ap gentan rele demwazèl la, yo t ap di l, depi l vini y ap arete l. Kounye a, demwazèl la vini byen pwòp, l abiye, l vin dèyè kat li, li bay non l, tout bagay, yo di madanm fon ti chita. Li chita, apre sa, plizyè polisye parèt, yo di madanm, ou anba kòd, ou an eta darestasyon. Li di, o poukisa se kat mwen m pèdi bagay la. Yo fouye l pran telefòn li, yo jwenn tout konvèsasyon li menm avèk dezyèm chèf gang Savyen an. Krrr. Lè yo pran l, li di l p ap peri pou kò l. Li bay 4 polisye, 4 jiska 5 polisye, li di ki toujou nan baz Savyen an. Byen rapid, paske kote yo pran demwazèl la, e pa tout polisye yo k ap parèt, sa pa la demwazèl la, e pa tout polisye yo k ap tande. Menm kote a, kout dwèt fèt, pandan polisye yo anndan komisarya, yo fouke yo. Gen youn ki gentan sove. Youn ou de konsa ki gentan sove. Yo fouke nenpòt 3 nan 4 ou 5. M kwè e 5 li bay. Yo fouke nenpòt 3. Gen 2 ki gentan sove, wi. Yo fouke 3, gen 2 ki gentan sove. E 3 sa yo fouke yo, bay nenpòt 15 lòt polisye ki nan gang Savyen an e gang Kokorat San Ras la. Sitiyasyon an difisil monchè. Se yon peyi konplike wi mesye. Se yon peyi difisil anpil wi. Ou genlè pa tande sa m di w la. Yon demwazèl yo kenbe. Demwazèl la te gen kat li pèdi, yo depoze kat la pou li nan komisarya Gonayiv la. L al pran l. Pandan l al pran l, il semblerait que lapolis te deja gen foto l kòm moun y ap chache. Lapolis tou arete l. Lapolis arete l paske li se madanm dezyèm chèf gang Savyen an. Pandan yo pran l lan, wi l konfime li se madanm dezyèm chèf gang Savyen an. Li bay 5 polisye anndan baz la la ki toujou ap fonksyone a nèg Savyen yo. Lè kout dwèt fèt, yo gentan pran 3 lòt 2 yo lage. Sa pa anyen. Gade byen wi. 3 sa yo pran yo, yo an izolman. Yo bay, daprè enfòmasyon, nenpòt 14 lòt polisye ki nan baz la tou. Men peyi a wi. Men peyi a antou, nèg Savyen yo pou kò yo, yo konte plis pase yon ventèn polisye ki sou pewòl yo chak vandredi. Bon kounya ou wè tap janm ka gen sekirite nan depatman sa? Pale avèm. Kisak di Paul Mena pat sou pewòl ti vòlè Savyen yo tou? Hein? M sezi. A e debloza monchè. Sa vle di Luckson Elan kriminèl, teworis, patante, nèg santi fò, santi wen, ki pap benyen. Ke gen plis pase yon ventèn polisye nan sèlman komisarya Gonayiv la ki sou kontwòl li e lap.